Gon bagay ki kenbe nou akè, se sitiyasyon moun sitou ki aletranje, dyaspora, ki viktim de ensekirite fonsyè. Gon nouvèl fòm densekirite fonsyè depi kèlke tan. Gon pakèt moun san fwa ni lwa ki amize yo, y ap vòlè tè, y ap vòlè kay, sitou moun ki nan dyaspora oubyen moun ki kite peyi a pandan tan sa yo ki sitiyasyon sekiritè la pouse yo deyò. Men mesaj ke nou genyen pou nou menm jounalis sè ke ministè de la jistis nou pran dispozisyon pou ke nan chak pakè, e mwen te mande sa deja, gon selil ki fòme, selil sa a se yon selil kont ensekirite fonsyè. Nou pa pale de ka ki devan tribinal kote ke yon moun ki gon pretansyon sou yon byen, se yon ka klasik ki devan yon jij, men nou ap pale de malfektè e de tout kategori de pwofesyonèl ki mete ansanm, pwofesyonèl jidisyè byen antandi ki mete ansanm pou yo pran tè, pou yo pran kay dyaspora yo pwofite de sitiyasyon sa. Donk se yon sitiyasyon ki inakseptab e paske moun sa yo travay di anpil nan peyi etranje pou yo fè byen nan peyi yo, pou yo vin pran repo yo. Donk moun sa yo se do yo yo ap pouse deyò nan peyi yo. Nou mande pakè a ak lapolis rive sou tout lye, tout andwa kote ke zak sa yo ap komèt, pran dè dispozisyon, pran dè mezi pou nou retabli moun sa yo nan dwa yo.